Sa k ap pase w la menm? Ah, nèg gen pwoblèm wi. Ah men, monchè, ou ka di m sa k pase a menm. Ou gen pwoblèm. Ou p ap ka rezoud li non menm. Ah monchè, pwoblèm yon gason e pou tout gason. Ou ka annik jis di m sa w genyen an epi tou. Yo, afè m p ap ka di w li menm. Si m te ka di w li, m t ap di w li menm. Ah men, w ap di m sa pa regade m men nou fini, w ap fè makak. Sa pa regade w. Yo, Oh, sa gen la? Sa w konnen m gen la menm? Sa k pase? Kiyès sa nèg yo rele Master a anba m kite misye? Mwen misye ap kriye. E pa misye m ap gade anba a la? Oh, mwen misye chita l ap kriye, mande sa l gen, oh m pa ka konnen. Ah, ok, bon. Men sa m ap fè, m ap rive kot misye. M pral mande sa l gen. Yo, Master, grimas w ap fè la menm? Ou pran yon lari menn, w ap fè grimas sa menn. Afè. Yo, sa w gen la menn? Ah, nèg gen pwoblèm menn. Enben, pale menn, kisa w gen menn? Sispann kriye menn, sispann kriye pou w ka pale avè m monchè. Ou pa fè nouvèl menn. M gen kèk jou m pa tande radyo yo menn, sa k pase? Prezidan an pase yon dekrè menn. Kisa l di la menn? Semèn sa menn l ap touye tout nèg lèd ki sou tè a nèt. Ah, ou pa ladann monchè. Ah, e pou sa w ap bay tèt ou pwoblèm nan? Ou pa ladann non menn. Kòman sa menn? Misye pral kraze peyi a. Yo, yo p ap touye kochon non menn.